Ayiti pa gen jistis. Wè si w viktim la, ou viktim pou kò w. Remember, tout kolòn vètebral mwen anba. Lè nou di yon kaka nan cho nou yo de mwen, fanmi m tande l, tonton m tande l, kouzen m tande l, e nou tout remember nou chak nou gon grenn san nou kay òfèv. Not just because m ap viv Boston, m se yon rezidan nan Boston, pou nou konprann ke m pa gen kolòn vètebral mwen anba. M gen de patnè anba. Ou sonje sa Roro Nelson te fè w ane pase e Mazora? Bat pou w pa viktim. Paske anba a se mwen ki kòmande l. Ok, m te chèf anba a deja. M ap di w sa tout senserite, sa fè 2 fwa ou mention non m nan yon sitiyasyon, bon, m ka konprann ou egri, se nòmal. M ka konprann ou jalou. Paske jan m ap fè l la, la m ap fè l de fason pèsonèl. M gon studio lakay mwen de fason pèsonèl. M leve, m vle monte live a 7 è m monte, m vle monte live a 6 è m monte. M fè tout set up mwen by myself. M pa gen 4, 5 moun pou m mete kanpe oubyen al nan stasyon tele pou m fè l. Non. Sa vle di m otonòm. Si m antre yon milyon pou mwa, milyon sa rete pou mwen, pou madanm mwen. Si m antre 5000 tou, l rete pou mwen, pou madanm mwen. Men si yon moun w ap fè pwomosyon avè l, li bezwen mete w nan bif avè m, li p ap bon pou ou. Remember w Ayiti deja. Mwen menm m ap viv isit. Tout fanmi m anba a. On grenn kòl sèlman. M ap jwenn ou. So si yon moun voye 100 dola ba ou, li di w pale kaka de tèl moun, di l it's a no no. Di l it's a no no. Paske fanmi m long anpil, fanmi m long anpil Biyiti a Mazora. Remember fanmi m long anpil. Fè 7 an nan anbasad amerikèn. M gon pakèt zanmi polisye. E anba a pa gen jistis. Si yo kase tèt ou a yon zam, pa gen pèsòn moun ki pral di anyen, w ap pran kou, w ap pran kou nèt. But be very careful. M pale avè w konsa, ou konn ki rezon k fè m pale avè w konsa? Se paske m konnen anba a gon grangou. Pa mete tèt ou nan pwoblèm pou pèsòn nèg. On nèg li gon pwoblèm a pè Jojo vin face mwen. And this is what I do. N ap viv nan yon gran peyi. M konnen gon seri de bagay m pa gen dwa di de nèg la. Men nèg sa k peye w 100 dola, ou konprann foli ougan sa, ougan kaka sa, ougan vòlò sa. Paske fò w konn fon tan konm anvan w antre nan bif. Wè lè w rete w site non m mal, ou di nenpòt bagay mal de mwen, BT a Mazora, remember fanmi m long. M gen tout nanm mwen Ayiti. M ap fè yon grenn apèl. M di nou sa m fè setan nan anbasad amerikèn, m pa nenpòt ki. Sèt kesyon anvan w ouvè mikwo w ap di yo te arete m pou kadejak la, la a gon bagay ki rele w mug shot lè depi yo arete yon moun, mug shot li sou Google. Pa gen anyen ki fèt sekrè. Lave bouch ou pou w pa janm di sa ankò. Ni ou menm, ni BT, ni Mazora, m se moun m fè nou pa janm ka mache nan Pòtoprens. Pandan w wè m Boston la. Ou wè moun ki voye 100 dola ba nou pou nou pale kaka de mwen, mwen m ka voye 500. M fè veye nou anba a, kale nou, e voye foto a ban mwen. E y ap kale nou, y ap voye foto a ban mwen. Se yon peyi grangou. Bat pou nou pa viktim pou nonsense. M respekte nou, nou se de buzz maker, nou gen platfòm nou, m gen platfòm, m pako janm site non nou mal. Dayè nou se modèl nèg mwen konn tèks. Mazora sak pase la, banm nouvèl pastè Blaze. M show nou respect. But m pa vle pèsòn nan nou site non m mal. Remember, mwen gen fanmi m Ayiti, m gen kolòn vètebral mwen, m gen baz mwen, m gen polisye, m gen tout tip de moun nan mouda m kap viv Ayiti. Moun sa wè, ougan kokorat sa, ougan grapyay sa ki gen, ki gon koloni timoun ki voye 100 dola ba ou pou pale kaka de mwen, map di w sa tout senserite, m pa konn fè zen a moun. Se nou menm petèt ki ka pa ka pale a ougan paske lap chan, nou nap viv an goud, ougan ap viv an dola. Ougan ap depanse dola. Mwen menm, mwen di l, m ta renmen wè whatever nèg nan HMI la kap viv jan map viv la. Map viv byen. M ap viv byen, m ap viv tankou yon star Hollywood. E m di l m pran angajman, m di l e m montre l tou. Wè soti m soti la, nèp soti nan salon m antre dwat dirèk nan driveway m. Kote m pakin Kadilak mwen pou m vin pran 5 minit m pale avè w. M konnen fizib w ap al live, just prete m atansyon nou for 5 minutes, for 15 minutes. Like remember. Moun sa k voye 100 dola ba ou, vye ougan kaka sa k voye 100 dola ba ou, se yon vòlò l ye. Fò m di nou sa, le poukwa paske 1, 4 moun ripòte m menm bagay, m pa fè pwomosyon pou moun ki pa konsyan. Lè w fin pran 700 dola moun nan, ou di moun nan konsa ke mari a ap tounen nan kay la, e paske state la poko met bouch nan bagay la. 700 dola w lan men w, ou pa janm ba moun nan ankò l. Ou pa pa janm ba moun nan yon kòl. Chak lè moun nan rele w, ou di, a m ap rele w, m ap rele w ankò. Pandan 700 dola l deyò. And then ou twouve li nòmal, lè moun nan rele m, se mwen k fè pwomosyon pou ou, m di w, tande non, bay moun sa yon kòl pou mwen wi. Antann avè l anvan bagay la pran social media. Oh, I am the bad guy, right? Oh, se mwen k move moun nan poutèt m ap rele w pou w ka konfòme w. E sesi m fè l pou tout moun. M ap just jere biznis paske nou pa gon definisyon de biznis. Ou konprann ke nou ka monte sou moun. 3 moun rele w, yo di menm bagay la, oh m ap voye kòb ou ba ou. Non, biznisman pa fonksyone konsa. Kòb moun nan nan men w se nòmal si l gon konplent, si l gon bagay ki pa fè l plezi, fò l rele w pou l pale avè w. Ougan kaka. Se pou l pale avè w paske pa gen moun ki konn manje lakay ou. W ap vòlè kòb moun yo bay yo pa mache, ou di lòt la konsa ke voye 500 dola ba ou, w ap fè yo pran l bak nan djòb la. Men la, se Uber l oblije al fè. Ki tip de ougan ou ye? Ala se la a moun yo ap depanse kòb yo, m ap fè pwomosyon pou ou, lè moun nan fristre l rele w li di w anyen pa mache, ou di l w ap rele l ou pa janm rele l epi that's ok. Pandan 500 dollars, 700 dollars nan mouda w. Ou tou ap pran pòz ou gran nèg, ou pa gran nèg, kaka w ap fè. That's why nou pa vle wè m, mwen menm kote bagay la ye m mete l la. Blondedy Ferdinand yon moun fè yon òdè, li rele m pè Jojo, moun nan rele m pè Jojo m pa jwenn òdè a non, 10 dat m di ebyen banm yon minit, m rele madan Alan, m rele Blondedy Ferdinand. Yo pran apèl la yo rele moun nan yo ba l yon sweet talking, tann, tann, and jiskaske moun nan jwenn rezilta. Kisa w ye ou menm pou yo pa pale avè w, men gon pwoblèm edikasyon tou se yon pakèt bagay. But m ap voye mesaj sa dwat dirèk a BET a Mazora. Lè yo rele w yo voye 100 dola ba ou yo di w blaze yon moun, remember BET a Mazora, gon kaka k gen pou pase nan peyi a e lè w ap vini. E lè w ap vin la fò w be very careful. I can press charge on you anytime I want. Dayè m gen videyo yo. So, e pa Ayiti w ye la like ou di yon kaka de yon moun se nòmal. Non, respekte moun. Non. Si w ap fè cho, se dwa w pou respekte moun. Paske yon moun pa pral di m yon bagay. Mwen menm dènyèman la, yon ti fi Ayiti rele m. Yo di m konsa ke Stéphanie rezon k fè l kite cho a lanmou nan, se paske nou bezwen koupe l, e mennaj li pa vle mennaj li retire l nan cho a. E se konsa nou ye Ayiti. Depi n ap, depi nou byen a moun nan n dèyè koupe l. Èske yo te janm wè m vin la m vin fè live? Paske m te, m gentan santi, m gentan santi, m gentan gen pitye pou nou deja dayè n ap viv Ayiti. Blakawout, mayengwe, mayennkouran, tout nan mouda nou anba a. Nou son kit moun a pwoblèm. N ap manje pa okazyon, n ap respire pa, ou konprann, pa kisa sa. M feel sorry pou ou. M pa menm debat sijè a. Paske m gen twòp buzz pou m jere, pou m ta vin pale w mal, deja w ap viv Ayiti. Ou nan Jovenel lan, ou nan blakawout la, ou nan pa gen lopital la, ou nan pwoblèm sante a, ou nan kowona. M just sèlman gen pitye pou nou paske m wè n ap fè odas nou pou nou siviv. Men si yon moun voye 100 dola ba w l di w pale kaka de Pè Jojo fò w konn pye atè zen. San sa si w pa konn pye atè zen ou riske tonbe nan zen pou kò w. Mwen m di w sa se ayisyen m ye. Avan m kretyen m se ayisyen. Konprann lojik lan. Avan m kretyen m se ayisyen e rasin mwen long. Mwen gen de moun anba a m ka voye 500 dola m fè yon apèl. And mirak fèt. Dèyè anba y ap jwenn kote w rete, y ap jwenn dis, y ap jwenn dat mesye. Be very careful lè mikwo nan men nou pou nou pa fè mistake. Paske lè mikwo nan men w ou sipoze pridan. M ap viv Etazini, se mwen k kenbe grangou anba a. Ou pa panse ke an kalite de nèg ki fè 7 an nan anbasad amerikèn, m plen zanmi ki polisye? Ou pa panse ke m gen tout tip de zanmi? Si m ka gen zanmi ki polisye, e lòt zanmi yo, m pa ka gen yo tou? On transfè m ap sèlman fè. But be very careful, pa site non m mal ankò. San sa w wè, sa Roro Nelson te fè w la kenbe w fout ou kalòt nan figi w, m ka fè yo fè w pi mal. Because se dyaspora m ye, se yon balon dò m ye. Ou pa ranse a dyaspora konsa. Pran fòm kò w. Lè yon moun voye 20 dola ba w l di w pale kaka de yon moun, you have to be very careful. Paske m twouve nou sou moun anba. E m di w sa, ou wè si e te bò isit la w te ye, show sa w t ap fè a w pa t ap ka fè l. Ou pa site non moun konsa, di nenpòtrekwa, ou ka fè bòz ou wi. Paske Ayiti the fact that pa gen jistis, pa gon leta an plas, pa gon bagay, pa gon.